E Izo, Izo k ap pale la, Izo. Gade bra nou, mesye. Ou konnen bagay la, men kijan batay la ye. Batay la, e konsa l ye. Sa vle di, fò genyen, fò pèdi. Ka pral mouri pou yon patnè yo rele Bonbè. Lè m di l mouri pou yon patnè yo rele Bonbè a, pandan Bonbè pran bal, Bonbè ap parèt mal, Bonbè pran bal, Bonbè tonbe. L al fè kouvèti pou l pran zam Bonbè a. Kouvèti pa fèt konsa, oke, lè mal parèt, li k fè l bagay. Lè w fè kouvèti pou bagay, lè, kòmsi, pandan advèsè a ap tire a, ou gentan gen nèg k ap fè echanj de tir a advèsè a. Epi advèsè a antre tèt li, lè w ka parèt. Bon advèsè a tou sou manch li, djòl zam li tou sou mò a. Pou vin pran zam sa, fò gentan gon nèg k ap fè kouvèti manch long wi. K ap fè jeu de tir ansanm avè l wi. Ou wè sa m di w la, nou pa bezwen kòmsi trè enkyete. Ou wè krapo, di mesye pran fòs. Bagay pou n ta di m wi, ou wè mwen k ap di nou l, bagay pou n ta di m. Krapo, ansanm ak krapo m leve. Ansanm ak krapo m leve. Ou wè sa m di w, ansanm ak krapo m leve, krapo e sòlda m ye. Ou wè sa m di w la, krapo e sòlda m ye. Mwen kadach krapo a nan men m la, e kalkile m pral kalkile kiyès m pral bay li la. Ou wè sa m di w la, sòlda e krapo e sòlda m ye. Avè m ni leve. Ou wè sa m di w la, e sa k fè m di ba l kòmsi wòl, yon stil, kòmsi pòt pawòl, ou wè sa m di w la, Yeah. Ebyen mesye, fòs. Se kot genlè pòt 400 nèg ladan, 300 a 400 nèg. Tande mesye. Egzanp, nou gen dwa gen nèg nou pa alèz avè yo, nou gen dwa plis alèz ak krapo, ou wè sa m di w la, nou gentan konn sa k ap frape nou. Mesye pran fòs. Pran fòs tou an menm tan fò n ban m fòs. Ou wè sa m di nou a? Ou wè aktyèlman la, on wonm nan m ap bwè la. On wonm nan m ap bwè la. On babankou m ap bwè la pou m ka pa santi strès. Mwen m strese, mwen m pa ka dòmi. M achte ti polis. M kou achte ti polis pou m al bwè. Nèg yo di m, non monchè, w achte ti polis pou dòmi kounye a e si gon bagay. Ou wè sa m di w la, en? Yeah. Kounye a la m pa bwè ti polis la, ou wè m achte wonm nan pou m pase strès, pou m ka konn sa m fè. Ok, mesi. Voilà, c'est la situation. Donk Krapo ki se youn nan gwo bandi ki toujou avèk Izo, misye ki konn fè des interventions également nan radyo, pa lontan la nou tap tande Krapo tap pale nan yon emisyon ki gen anpil ekout nan peyi an, enben misye tonbe anba bal. Jiskaprezan Matisan rete yon zòn tèt chaje, batay la kontinye antre nèg Gran Ravin, Ti Bwa, Vilaj de Dye, Baz Pilat, e ta sanble se nèg Baz Pilat ki etenn souf Krapo. Donk Krapo kounye a misye pral chante anba tè. Ou konprann? Donk Izo ki tap pale la, misye se nèg ki vini aprè Manno, se dezyèm chèf baz nan Vilaj de Dye, nèg 5 segond yo, donk se gwo chèf sa yo. Ou wè misye di w zam ki te nan men krapo a, li poko wè kiyès li pral bay zam sa. Sètensi, men jan m souvan di l, se ke lapolis pa janm gen chans pou rive atake nèg sa yo vre an reyalite. Donk se youn ladan yo, bandi parèy yo toujou jete yo. Donk, antouka, n ap swiv, men nou kapab konstate ke Ayiti se yon peyi ki livre sèlman ak bandi. Kote nouvèl la ye nou la, pa bliye sa, abòne w ak chanèl YouTube sa, Parlons pour changer avec TT, pour toutes les dernières informations et précisions. Merci à vous et surtout, merci de partager. M ap salye tout moun an jeneral, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa kote ou ye nan peyi a. E m ap salye sektè dyaspora. E m ap salye kèlke dirijan nan Leta. Sa k fè m di kèlke? Paske m remake nou gon Leta ki neglijan. Nou gon Leta se kèlke moun ki sou travay ladan l, men gen k pa sou travay menm. Eben, pou m byen idantifye nou, sa se krapo k ap pale la. Krapo, e ki krapo, baz 5 segond, Vilaj de Dye. Jodi a, m p ap pale tankou yon nèg nou ka wè jan nou menm nou fè marjinalizasyon an, yon nèg ka zam, yon nèg k ap tire sou moun, yon nèg ki sesi sela, se pa sa vre. Gon reyalite la mesye. Gade sitiyasyon Vilaj de Dye a, franchman, anpil nan nou, nou ka rezoud li. Mwen menm, mwen di nou nou ka rezoud li. E rezoud pwoblèm nan, san vou kache lè m di n ka rezoud li. Vilaj de Dye, se pa yon pwoblèm k ap rezoud pa zam. Kote ke n ap tire, n ap tire, n ap tire, sèt. Gen de seri de moun, reyèlman vre, si gen de seri de bandi nan yon peyi, yo ka fè de bagay. Men an reyalite, mesye, nou konn reyalite a. De seri de dirijan, nou konn reyalite a. Yo majinalize nèg geto yo. Yo majinalize de seri de zòn. Gade sa k ap pase Site Solèy. Gade sa k ap pase nan lòt de seri de zòn. Men, m ap plis fokis sou sa k ap pase lakay mwen. Nou konn jan konjonkti a ye, jan konjonkti a prezante nan zòn Vilaj de Dye. Sa fè kèlke tan, Leta mete barikad sou pretèks Vilaj de Dye fè kidnapin, Vilaj de Dye ap fè dezòd, Vilaj de Dye bagay, sèt. Men m ap mande Leta, M ap mande diferant moun yo, èske pa gen zak ki fèt nan peyi a? Wi. Èske pa gen zak kidnapin ki fèt? Wi. Èske pa gen moun yo asasine? Wi. Ebyen, nou menm nan zòn nan, nou menm Vilaj de Dye, nou pa ret lakay nou? Sèt. Pou m avanse a sa m ap di a, mwen ap pale la pou popilasyon k ap viv avè m nan, popilasyon k ap viv bò kote m nan. Plis ke 3000 fanmi, anviwon 3000 fanmi. Lè yo di w 3000 fanmi, ou ka konprann sa m di w la. Anviwon 3000 fanmi, e moun k ap viv pou kont yo, moun ki poko gen fanmi, ki anfèmen yon kay pa konte non, anviwon 3000 fanmi k ap viv anndan site, anndan Vilaj de Dye e lòt moun ankò. Nou mete barikad, nou bloke lari a. Menm dlo trete, men n gon afè de kononaviris. Yon maladi k ap fè raj. Menm dlo trete moun yo pa jwenn non, pou yo mete nan yon bokit pou lave men non, pou lave men yo non. Menm manje wi, menm sesi pa genyen non. Chak sa k ap genyen, nou mete de seri de moun, swadizan polisye. Swadizan. M byen di wi, swadizan polisye. Ki bò, nan ki peyi, m pral pran yon egzanp avè nou mesye. M ap pran egzanp la Sendomeng. Dirijan nan leta yo. M ap pran egzanp la Sendomeng avè nou. M pa pral lwen. Sendomeng. Ki bò yo di w te gen kèlke moun, kòm yo pa rive nan yon nivo pou yo majinalize de seri de moun nan Sendomeng. Men m pran egzanp Sendomeng avè w, ki bò gen de seri de moun yo kalifye bandi, yo kalifye mafya pou lapolis pa al jwenn li. Wi lapolis pral jwenn li. Men, se de vrè polisye. Se pa de seri de polisye k akonpanye avèk bandi. Nan tout bagay, nan tout sistèm gen sistèm de ransèyman, wi, gen staf de ransèyman. Men e pa sa. De seri de moun ki gen avi de rechèch dèyè yo, de seri de moun ke lapolis ap rechèche, pou di w pran yo mete avèk nan cha. Èske sa se leta peyi pa m nan k antre nan sitiyasyon sa a? Peyi ki te di m pou m al lekòl la, m al lekòl. M twouve m nan yon peyi, kounye a la, jounen jodi a, se zam mwen gen nan men m. Wè, ou menm paran k ap tande mesaj sa a, ou menm timoun ki apral lekòl nan moman an, tande yon sitiyasyon, tande yon ti vèsyon. Yo di pou w al lekòl, w al lekòl. Yo di pou w aprann, w aprann. Yo di pou w al nan metye, w al nan metye. Pou lavi a, akoz de neglijans Leta, akoz de neglijans de moun, pou w vin twouve w nan tèl sitiyasyon. Mesye, m fè ti pase sa pou m di nou bagay la ka chanje mesye. Chanje li pap chanje a kout bal. Li pap chanje avèk gè. Li pap chanje avèk baz n ap mete konn baz. M pral pran egzanp trè klè avè nou. Nan geto pa m nan. Imajine ou pran Manno. Kisa w pral fè a Izo? Si w pran Izo, kisa w pral fè avè mwen menm? Mwen menm ou vin majinalize k rele krapo a, sa w pral fè avè m? Si w pran m, sa w pral fè avèk lòt dirijan k dèyè yo? Sa k pase? Ou fè sa, sa ap tounen. Ou detwi sa, sa ap tounen. Ou detwi krapo, pral gon ti grenouy k ap vin aprè. Sa k pase, se sistèm nan k pou chanje. Sistèm nan ap chanje kijan mesye? Ap chanje pa dyalòg. Kisa nèg sa yo vle? Kisa yo vle an reyalite? Kisa yo bezwen? Ou wè sa m di w la? Kreye anplwa, kreye sistèm de reyensèsyon. Poukisa mesye, bon m pral poze nou yon kesyon, poukisa n te kreye CNDDR a? Poukisa n te kreye CNDDR a? Menm si m wè gen kèlke moun nan CNDDR la k sou travay, men n manke ba yo akonpayman, nou manke ba yo sipò. Bon nèg tankou Mèt Dòsena. M pale avè l. Wi, m pale avè l toutan. E l pale avè nou. Men, chak lè m fin pale avèk li, li di m li gon demach l ap fè. Poko gen 30 minit, si pa t gen lapolis nan zòn nan, lapolis tou vin nan zòn nan vin tire wi. M gen enpresyon chak lè li fin fè yon demach avè nou, li fin fè yon negosyasyon, li rele nou li di nou sa. Se yon eskòt polis nou tou voye wi. Men se pa konsa. Nan yon sosyete, m pral pran egzanp Kiba, Kiba, kijan Kiba t ap viv? Ki bagay la te ye o Kiba? Men yo te fè yon jan, yo te fè yon demach pou yo aranje sa. Men nou menm nou kapab. Faz la rive, batay la rive nan yon lòt faz, mesye. Lapolis la tou dènyèman. Pou n te asepte sendika anndan lapolis la, se mouvman yo te fè wi. Bloke lari, boule, boule stann, fè n pa fè kanaval, fè sesi, fè sela, jiskaske n asepte ba yo l wi. Pandan m di sa, m ap pwofite salye tout vrè polisye ki nan lapolis la. S on kò ke gen anpil moun ki vin fè l pa elijib. Kouman fè yon moun mezanmi, rnddh, kouman fè responsab dwa moun nou asepte sa? Yon moun ki pa polisye, ki gen de se de dosye sou li, Masak? Kòm li kanpe l di se nèg a zam k ap tire. Tou dènyèman misye, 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 misye pwouve, misye pwouve l patisipe nan masak yo. Kòm gen de se de moun k ap reflechi, menm si w a zam sa pa vle di ou gen tèt pou reflechi, gen de se de moun k ap panse nan peyi a. Misye fè yon deklarasyon tou dènyèman. Li di yo kisa k masak wi. O l te wè moun a zam li t ap tire, te ka gen pèt kolatero, men sa pa masak. Men ki jan l rele? De seri de moun ou antre nan yon zòn, gen lòt moun k ap viv ladan l, ou tire sou tout sa k bouje, ou tire sou tout sa w jwenn. Sa pa masak? Ou kite 10, ou kite 20, ou kite 30, ou sou 40 mò, ou sou 50 mò. Sa pa masak? Menm si m wè pa gon ankèt ki mennen sou sa k te pase Vilaj de Dye 17 jen, 17 jen 2019. Li pa t masak? Lè w t antre anndan Vilaj de Dye, Babekyou, lè w t antre anndan Vilaj de Dye, avèk pil nèg baz pilat, pil lòt bagay, sa pa t masak? Hein, li pa t masak? Dirijan nan leta yo, pou m rive kote m pral rive a, gen bagay nou ka evite. Pou mwen k ap pale avè nou an la, nou gen bout aprè midi a nan men nou, rive jiska lendi maten. Pou nou fè an sòt ke lari a debloke. Paske imajine nou, nou gen 4 depatman. Gen jan n te ka rezoud pwoblèm nan mesye. Gen 4 depatman k bloke. Eske prezidan Jovenel Moïse pa gen konseye? Gade, sa fon enpak ekonomik wi. Lari a k bloke a fon gran enpak ekonomik sou peyi a. Li fon gwo enpak sou domèn transpò a. Li fon gwo enpak sou de seri de moun. Imajine w kijan ke anbilans pral bay sèvis li pandan ke yo di w maladi. Imajine w si yo di w imajine yon ka nan zòn Kafou. E moun ap fè dezèdtan, twazèdtan nan blokis. Enben, pou sa fèt, mesye nou gen jiska lendi nan men nou. Mwen m pap bay leta presyon. Mwen pale avè nou paske m konnen nou ka, nou kapab. Mwen pale avè nou paske m konnen nou se leta, o depan de tou, n al lekòl tankou m, nou edike tankou m. Sa vle di, menm si nou gen sitiyasyon, men manyè de refleksyon an nou genyen l. Sistèm de refleksyon an nou genyen l. Men via sa, nou ap kanpe yon mouvman. Popilasyon twazyèm pa m nan. Mouvman ap fèt nan tout twazyèm nan. N ap fè l nan tèt Richannmas, n ap fè mouvman sa nan tèt Richannmas. L ap fèt Ri dè Mirak, l ap fèt ri Chayewon, l ap fèt kote Bank Santral ye anba, ri dè Kazèn, anba lè l ap fèt tout gran riyèl sa yo, bò Bank Santral, l ap fèt, l ap rive jis bò Palman, bò Plas Ditali. N ap mande Primati kisa k ap fèt, nou p ap nan lari a, men se bal k ap chante. Pou n di, si se sistèm nan k pa bon, se li nou mete nan men nou, fòk nou fè yon jan pou nou pran l. A konbyen repriz n ap fè dyalòg a CNDD a, Mèt Dorcéna espesyalman? Fòk nou evite sa. E pou rive jiska Matisan, Gravin ap chofe. Tout alye nou nèt, moun anwo p ap moute, anba p ap desann, kawotchou tout bagay, n ap fè mouvman nan lari a. E n ap moutre w, ou te mèt pran tout 15 cha ou voye nan twazyèm nan, mouvman ap fèt, l ap fèt nèt. Paske, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Se pèp nou ye, mesye. An, ou pa panse ou bezwen nou? E pa nou k pèp la? Lè popilasyon an voye je l, lè l gade lè l ap mouri grangou, l swaf dlo, pa gen dlo trete, menm basen dlo pa vin la, nan zòn pa nou an. Hein? E nou gon lòt baz Rivo, depi moun nan ap sòti pou l al pran yon ti gout dlo, yo tire dèyè l. Marie Yolène Gilles, m konnen w s on fanm serye w ye nan peyi a. M pa konn pale avè w on jou. Men, nan ti siy de kredibilite w genyen an, m lanse mesaj la avè w. Ede nou evite sa k pral fèt nan peyi a. Sa nèg yo bezwen fè a ede nou evite l. Pèp la nèg yo bezwen koule dlo koule nan je l la. Soufrans yo bezwen fè k pase a. Ede nou evite sa. Ede nou evite l. Rele dirijan. Rele dirijan. Prezidan Jovenel Moïse. Ou gen de seri de moun kowonpi bò kote w. Men ide a pat fos. Ou pat gen ide fos pou peyi pa nou an. Men jounen jodi a si w gen de seri de antouraj, se konsèy m ta di antouraj sa yo ap ba w pou kraze nou, fòk ou menm fòk ou reflechi. E m kwè ou renmen pèp ayisyen. Si w renmen pèp ayisyen, gen jan sa ka fèt. Fè de seri de reprezantan antre an kontak avèk nou. Depi se moun ki voye vòz sa ba ou, li ka antre an kontak avèk nou. Pou sela, n ap mande yon antant prese prese. Fòk lari a debloke. Paske nou pa gen dlo, nou pa gen manje, moun blese e nou gen yon dosye maladi la. Si wout la rete bloke, imajine w nou gen 10 ka anndan Vilaj de Dye moun ki gen kowonaviris. Imajine w pi devan nou vin gen 10 ka pandan ke wout la bloke. Kijan anbilans pral fè vin pase pou vin pran moun sa yo? Ebyen nan sans lan, nou mande debloke lari a. E pou sela, pou sela, kòm nou annafè avèk yon leta ponpye, kòm nou annafè avèk yon leta iresponsab, m di l, Enben, ministè enteryè e afè sosyal pran responsablite w. Travo piblik, ou kapab pran responsablite w. Minis jistis la, sa se enjistis li ye. Kòm yon gwoup de popilasyon, yon gwoup moun k ap soufri, pandan ke gon pwoblèm ki ka rezoud. Gen pwoblèm ki ka rezoud. E l p ap rezoud pa zam. Mesye m garanti nou sa l p ap rezoud pa zam. Nou vini nou tire sa, nou tiye Pyè, nou tiye Jak, pwoblèm nan ap toujou rete la. E l ap fèt pa yon espri de vanjans. Mesye, gen vòs sa pou nou. M kwè n ap konprann e m kwè n ap fon jan pou n antre an kontak avèk mwen. E vòs sa m vle l ale nan tout peyi a. Lendi, Pou twazyèm nan l ap on grèv jeneral. Nou byen di? L ap on grèv jeneral. Pou jiskaske lari a debloke. Separatè yo etire. E meri de Pòtoprens, kouman fè kite yon tèl sitiyasyon pwodui? Youri, yon majistra ke pi fò moun nan Pòtoprens lan kwè nan ou, kouman fè kite leta pyeje w konsa? Leta pyeje w. E yon lòt fwa, m salye sektè entènasyonal la, m salye de seri de dirijan ki kapab. Mesye, m kwè nou tande vòz la, m kwè nou konprann. Mèsi. Se te Krapo ki te voye mesaj sa pou nou dirijan nan peyi a.